Bonjou, bonswa entènèt. Byenvini sou chanèl Priyorite Sante 100% remèd natirèl. Jodi a, mwen pral pale sou 3 gran verite sou lanmò Sè Rose Jòj. 3 gran verite sou lanmò Sè Rose Jòj. Pa bliye abòne, like, pataje videyo sa pou tout moun ka jwenn videyo sa epi fè kòmantè pou fè nou santi ou ansanm avèk nou. Kesyon nou pou jodi an nan videyo nou an, se Où avait eu lieu la bataille de Silbert? La bataille de Silbert, où avait eu lieu et quand avait eu lieu cette bataille? Pou w jwenn repons sa, w ap rete nan fen videyo a e pataje kòmantè, pataje kòmantè w, pataje repons ou ansanm avèk ou nan fen videyo a pou nou kapab jwenn tout bagay, pase se ou k pou fè kòmantè w pase. Mwen t ap pale ansanm avèk yon moun sou lanmò Sè Rose, epi nan kòmantè yo, tout moun nan te vrèman endinye, se yon bagay ki ekstrèmeman touchan e fwapan. Men, mwen menm mwen wè lanmò a, lanmò pa konn janm bon. Lanmò se yon pèt, li toujou fè sa fè mal. Men mwen wè lanmò Sè Rose kòm yon repons a sa priyè. Mwen wè lanmò Sè Rose kòm yon chatiman tou a sè predatè, a sè, kòman m te ka di sa, a sè anvayisè, a sè ravisè. Paske nan de chante, m chante, m chanje yon chante l ap di, nan sa m ye la, se ou k konnen, tanpri pa kite m wont devan ènmi yo, soufle sou mwen Senyè. Se te yon chante ekstrèmeman, lè yon moun nan difikilte ke yo te konn itilize pou remonte moral yo. E sè Rose, sensèman, se te yon sè ki te touche anpil nanm, e levanjil li an te rive sou anpil moun, e m p ap ba w manti, e anpil moun te vini a la repantans. Men mwen menm, men kòman m konprann lanmò sè Rose. Gen moun k ap di, poukisa Bondye pa t ba w yon lòt chans, paske sa, yo te, Bondye te ka ba w yon lòt chans pou l te ka temwanye, pou l te ka sesi. M vle chak moun konnen ke desizyon Bondye pa menm jan avèk desizyon lòm. E enterè Bondye tou pa menm jan avèk enterè lòm. Gen de sitiyasyon, gen de pwoblèm Bondye wè yon sèvant li ap pase, yon sèvitè l ap pase, meyè solisyon an, li wè si l kite sèvant sa, si l kite sèvitè sa, kontinye ap viv sitiyasyon sa, li kapab pèdi nanm sèvitè sa, li kapab pèdi nanm sèvant sa. Menm jan Moyiz, lè Moyiz te rive nan faz ke li te fè kòlè, li frape woche a ak kòlè, li, olye li te frape li yon fwa, li frape l plizyè fwa, li te bay, woche a bay dlo, li bay san. Bondye wè, si m kite Moyiz rive Kanaran, oubyen kontinye batay la ak pèp lan, Moyiz ap panse li twò enòm, l ap tonbe fè betiz, lè sa li ka pèdi nanm Moyiz, pou l sove Moyiz, li oblije sove e pran lavi Moyiz. Ebyen, Sè Rose te nan yon sitiyasyon trè kritik, trè difisil, yon sitiyasyon ki te mande dè entèvansyon, malerezman, anpil kretyen mwen k ap vin fè solidarite, yo pa t fè. E sa m renmen an ak Ayisyen, se lè w mouri, y ap fè ochan pou ou, y ap fè w konnen ke w te bon, ke w te sesi, ke w te sela. Bon, men pou otan, nan moman yo te ka pataje, e yo te ka soutni e ede, e sou vizaj Sè Rose, tout moun k ap wè chante Sè Rose, k ap wè, ou gentan wè Sè Rose se yon moun ki gen pwoblèm. E dezyèm, e premye kòmantè m ap fè sou kesyon videyo k ap sikile a. Wi videyo sa li devwale anpil sekrè. Men m ap di moun ki pibliye videyo a, li fon erè grav. Paske se pa lanmò Sè Rose li te dwe tann pou pibliye videyo a, li te dwe pibliye l anvan lanmò Sè Rose paske li te kapab sove lavi Sè Rose olye se lanmò Sè Rose nou t ap vin konstate. Paske lè tout moun te vin tande videyo sa, e videyo sa, tout moun t ap vin pote lamen fòt ak Sè Rose, Sè Rose tout moun, anpil moun, mond lan renmen Sè Rose. Ok, lè sa, li te ka sove lavi Sè Rose nan sitiyasyon Sè Rose te ye a. Sa vle di, se pa yon move choz lefètke li pibliye videyo a apre lanmò Sè Rose non, men si l te pibliye li avan lanmò Sè Rose, m panse l te ka sove e l te ka fè yon pi gwo bagay a sove lavi Sè Rose nan sitiyasyon Sè Rose te ye a. Dezyèm kòmantè m ap fè, mwen pran lanmò Sè Rose kòm yon repons a sa priyè. Bondye wè Sè Rose soufri enòmeman, Bondye wè Sè Rose rive nan yon faz li pa kapab ankò, Bondye wè Sè Rose pa ka pran imilyasyon ankò, pa ka pran desepsyon ankò, e li rive, li remake, li wè Sè Rose ka febli, Sè Rose ka, li ka pèdi nanm li, li chwazi, li pran Sè Rose, li al mete l repoze. Mari Sè Rose menm ki t ap di, oh, m pa ka gen yon la pou m se sit, pou m se lòt bò, pou m pral travay ak blan. Bon, si se mwen k genyen talon sa, enben, apa l mouri kounye a, èske li p ap travay? Èske li pa al travay? Li demele li, li met grenn nan bounda l, al travay. Ebyen, Bondye wè sitiyasyon Sè Rose lan. Toutotan Sè Rose ta vivan, li pa t ap janm anpè, li pa t ap janm trankil, li pa t ap janm gen. Gen moun ki ta renmen vre se yon trankilite vivan, pandan Sè Rose vivan pou l gon trankilite, pou l gon lapè. Men nou pa ka kritike Bondye paske Bondye fè apwòch li, fè jijman li, fè bagay li yon jan, se li sèl ki ka konprann. Se vre, pèn nan fè nou mal, se vre, nou pa t swete se konsa pou Sè Rose t ale. Men Sè Rose Jòj al repoze e se te yon sèvant ki te gen anpil Bondye anndan li, l al repoze. Men, lòt twazyèm faktè ki evidan nan lapri, nan opinyon m ap fè la, mwen remake, mwen di, mwen konprann ke lanmò Bondye e lanmò Sè Rose se yon mwayen Bondye itilize pou l chatye opresè e moun ki t ap oprese Sè Rose yo, moun ki t ap toumante lavi Sè Rose yo. E se yon mwayen tou pou l devwale de kachèt ki te kache, e sitiyasyon sè a t ap viv ke anpil moun pa t ka konprann. Nan chante l ap di, nan sa m ye la, se ou pou konnen, e degaje w fè yon bagay avè m. Ok. E Bondye wè. Si l kite sè Rose sou latè, kwòk sa, pwoblèm sa, mizè sa l pap soti ladan l, li retire sè Rose li mete li. Sa vle di se yon grenn ki gitan mi, li wè si l kite grenn sa nan pye a, bèt ka manje grenn sa, li oblije retire l li mete l nan galata pou l tann lè moman an pou itilizasyon Sè Rose, pou Sè Rose prezante devan le gran twòn, e kote l pral resevwa kouwòn li, e kote l pral resevwa e fwi travay li. Men, se menm jan tou, priyè sa a mete yon bann kachèt deyò, lanmò sa a mete yon bann kachèt deyò, lanmò sa a mete yon bann kaka chat deyò, paske gen moun ki t ap pran pòz gwo e bon moun, gen moun ki t ap pran pòz moun de byen, gen moun ki t ap pran pòz etsetera. Lanmò sa mete kaka chat yo deyò, e m panse gen moun apre lanmò Sè Rose ki p ap ka menm ouvri bouch yo nan mikwo ankò, ki p ap ka pale. Paske antanke gason gen de bagay ou pa ka fè l. Nan mesaj Sè Rose te anrejistre ansanm avèk sèvitè ke l t ap fè la, Sè Rose rive nan yon faz yo, doktè yo di li, si pou ou pran bon terapi, fòk mari w fè bagay avè w, fòk li ba w bon lanmou. Nèg la kanpe li di, oh! Ou wè ti anvlòp lè ou fin chante yo gen anpil moun konnen k renmen w yo toujou ba w ti anvlòp lè w fin chante ti anvlòp sa yo si w vle m fè bon lanmou ansanm avè w si w vle m fè bon ti bagay avè w fò w ta ban mwen yo sa yo se vrèman anfendkont Bondye mwen te ka di Bondye itilize lanmò sè Rose pou li devwale des choses cachées pou li moutre vrè vizaj yon ansanm de moun. Pou li moutre vrè figi moun ki t ap pran pòz moun, ki t ap pran pòz bon moun yo, ki t ap kraze ti malere a, ki t ap eksplwate ti malere a. E tanbyen, Bondye itilize sa a pou li moutre tou ke se Bondye k Bondye. E gen moun ki p ap janm ka ouvri gòj yo ankò, ki p ap janm ka mache e jan yo te konn mache ankò, gen moun ki p ap janm ka fè sa yo te konn fè ankò. Ebyen, Sè Rose, yo te mete l deyò nan kay kote l te ye, se sa mesaj lan di, mesaj vwa Sè Rose. Ebyen konnya, gen moun ki te di yo pa t ap travay, se Sè Rose ki pou te, a, konnya y ap travay. Paske se te souse yo t ap bat pou te souse ti malere a. Nou panse nou pa fè apwòch sa yo pou deranje pèsòn, men nou jis fè yon apwòch kote ke nou di ke lanmò Sè Rose an swa, m pa pran li kòm yon echèk, mwen pa pran li kòm yon defèt. Mwen pran li kòm yon gen, kòm yon benefis e kòm yon glwa pou Bondye. Paske sèvant Bondye t ap soufri, epi Bondye pou li mete fen nan soufrans sèvant lan, li pran l, li mete l repoze kote pou lè l bezwen l pou l rele li. E tanbyen, li wè si Sè Rose te rete ap soufrans sa yo Sè Rose te ka rive pèdi, imajine w, mari kite w, ou nan sitiyasyon difisil, waw, e ou s on gran atis, w ap chante lemond antye konnen w, waw, Se vrèman, se vrèman, se vrèman, se vrèman, anfen, li mande fyèl pou sipòte sa, li mande fyèl pou jere sa. Men pa kont, e nou vle w konnen ke Bondye fè sa pou li moutre vrè vizaj yon ansanm de moun tou, paske jijman Bondye pa menm jan ak jijman tout moun. E m konnen gen moun ki p ap ka pran mikwo ankò pou pale nan piblik. Pase sa a moutre vizaj ou aklè. E mwen ta swete ke nou tout nou pran mesaj Sè Rose la trè aklè e m pa pran li ankò kòm yon bagay move paske lanmò Sè Rose pral ranje anpil fwaye k te kraze. Lanmò Sè Rose pral ranje anpil relasyon k te gen pwoblèm, lanmò Sè Rose pral jere yon ansanm de pwoblèm ki te ka ye ki pral mete lòd nan yo. Paske imajine w jan li eksplike pwoblèm nan, ou menm, ou renmen madanm ou pral jis, ou son kretyen ou wè sou chemen w ye ou pa vle al nan lanfè, ou wè ou ka koz madanm ou pèdi, ou pral oblije aranje pye w, ou pral oblije ranje lavi w, ou pral oblije, kòman m te ka di sa, ou pral oblije rekonsilye ak madanm ou pou w viv kòmsadwa. E ou pral remake tou ke lavi se pa anyen. Si, pa egzanp, Bondye mete yon moun bò kote w, se moman pou trete l byen. Ebyen, m panse misye, patnè sa, pastè sa, m pa konnen whatever jan w rele l lan, li pral regrèt paske li pral wè, li pral kòmanse santi l, menm si l pa regrèt jodi an, li ap regrèt demen kanmenm, li pral kòmanse santi e sa li fè a. Amwenske kòm fanm ayisyèn, se de fanm, e dèfwa yo pa gade pase yon moun, yo pa gade de pase moun nan, jan moun nan te ye, jan l t ap vini, depi yo jwenn antre, yo antre anba w. Men, m panse patnè sa pa ta dwe janm jwenn fanm ayisyèn ankò nan vi li. E m panse se pa sèl fanm ayisyèn, se fanm nan mond lan, pase si w ka trete yon fanm. Yon fanm konsa, se vrèman, se vrèman, se vrèman, vrèman pa imen. Antanke yon moun, antanke yon moun ki konn Bondye, m wè nan relasyon sa se te lajan ki te prime. M ap pote ti konsèy sa pou nou, pa janm priyorize lajan anvan nan fwaye. Premyèman se dyalòg, dezyèmman se, premyèman se lanmou, dezyèmman se dyalòg, twazyèmman se fidelite, katriyèmman se respè, answit vini tout lòt bagay yo. Mwen te kontan ansanm avèk nou, pa bliye abòne, like, pataje videyo sa, fè kòmantè e pou tout moun kapab jwenn videyo sa e ou kapab pataje videyo sa sou tout lòt rezo sosyo. Ou ka pran l tou, ou ka pataje li sou YouTube ou, nou pa gen pwoblèm avèk sa. E nou se Priyorite Sante 100% remèd natirèl kèlkeswa kote w tande videyo sa sou whatever YouTube, lè w fin tande videyo sa, al la al abòne avèk chanèl Priyorite Sante 100% remèd natirèl. Nou renmen w. N ap travay pou ou. Se te kòmantè m pou ou sou bagay lanmò Sè Jòj, menm ke chanèl mwen an pa pale sou bagay sa yo, men m pa ta rete inapèsi pou m pa t fon pwen vi, paske mwen menm m konn nan de difikilte, se Sè Rose Jòj chante li ki remoute moral mwen. Se pa li menm an pèsòn, men chante li atravè chante li remoute moral mwen. Mèsi, mwen renmen nou tout. Pa bliye like video sa, pataje video a, abòne a chanèl lan pou tout moun ka vin jwenn tout kòmantè, tout video. Nou gen bèl bagay sou chanèl lan, ou ka gade lòt video yo. Nou gen tout remèd ou bezwen sou chanèl la pou tout maladi. Ay gade video. E nou gen spesyal konsiltasyon pou ou menm ki ta renmen e jwenn yon tretman. Nou gen spesyal konsiltasyon. Nimewo nou ap anba nan deskripsyon an, w ap chèche nimewo an, ou ka rele nou pou aplike pou yon spesyal konsiltasyon ki se yon mwa konsiltasyon. Mèsi, tchaw!